E nou rive nan gwo manman dosye a, e yon dosye m pè anpil paske m pa t vle rantre ladan l, paske destriksyon k ap fèt la, m panse ke li yon ti jan deranjan. E petèt gen moun ki just ap voye monte, gen moun ki pa konprann sa k ap pase a. M ap retounen. Wi, e jan m di a, se nou pral pale de dosye Nu Look la. E m panse fòk nou pale de li paske li yon ti jan pa fè anpil moun byen. M panse ke dosye sa, nou p ap tèlman di de bagay. Nou pral eseye pa bay moun pote chay ladan l. E nou pral eseye pou n wè kòman nou ka analize sa k rive a. M panse ke mwen menm, m pa vin la pou m jis pote tout chay la sou Arly Larivière. Dabò, m ap kòmanse avèk peyi a. E rezon ki fè m kòmanse avèk peyi a, paske se sèl nan peyi Dayiti yon bandi ka gen yon pwodiksyon sou non l. Sa a, se sa pou n konprann. E yon bandi ke lapolis ap chèche, yon bandi k ap kidnape moun, yon bandi k ap touye moun, gen yon pwodiksyon sou non l. Kòman sa fè rive? Se la pou n kòmanse. Sa se fòk nou pale de peyi a. E kèlkeswa sa k fèt ann Ayiti a, li se peyi a avan. E li se Leta a. Èske sitwayen responsab de sa ki rive l? Non, paske Leta a la pou l pwoteje sitwayen an, pou l fè gen de moun li pa ta dwe gen kontak ak moun sa yo. Yo te anonse bal Nu Look sa a, li te fè anpil pale anpil, e bal arive cancel. Nou vin tann yon lòt nouvèl ki se Nu Look pral jwe gratis. Se la bagay la rekòmanse ankò. Se yon bagay ki te fini, paske depi lè yo fin di bal p ap jwe ankò, tout moun te ranmase tout zen an, epi yo fin avè l. Men se lè nou pral jwenn enfòmasyon ke Nu Look pral jwe kanmenm. Nu Look pral fè yon mini festival, paske se yon bagay gratis ki petèt nou te panse ke ki pral fèt sou yon plas pou tout moun vin pran plezi yo. E paske lè y ap fè yon bagay gratis, se petèt nan yon plas ou chwazi nan zòn nan pou w fè li, pou tout moun ka vini, menm jan Nu Look te fèt pou Okap, Kap Ayisyen. E nou te panse se sa k pral fèt tou, tout moun t ap swiv kòman e ki kote e sa a ta pral fèt. Sa rive fèt nan youn nan otèl Fontamara yo. E pou chèf bandi sa a. Gen detay nou pa konnen, paske lè ou annafè avèk de moun ki gen pouvwa pase Leta ki ta dwe ba w sekirite a, ou pa gen chwa. Ou pa gen chwa. Nenpòt bagay ka rive w, paske moun ki pou ta ba w sekirite a, li fèb. Sa vle di bandi a, se li ki gen pouvwa, se li k ap dirije a. Se li k ka fè nenpòt sa l vle a, paske Leta a fèb. Sitiyasyon sa a, gen de bagay mesye ki reprezante Nu Look, ki se Zagalo avèk Arly Larivière gen dwa pa vle di nou. Èske se presyon mesye yo resevwa ki fè sa a fèt? Fò nou al la. Paske lè w di bandi, kote yon djaz tankou Nu Look k ap pase pou al jwe Leyogàn, ki pou al jwe Jakmèl, se nan zòn kote bandi yo ye a. So, la a gen yon pakèt presyon. E Arly gen anpil moun sou do l ki se de mizisyen ki sot lakay yo, ki kite fanmi yo, ki deside desann avèk djaz la. Sa vle di responsabilite mizisyen yo sou do Nu Look, sou do Arly Larivière. Sa k deranje m, se paske mesye yo on ti jan pa vin dirèk avèk nou pou yo di nou vrèman men sa k pase a. Èske se presyon yo resevwa oubyen se yo k deside vrèman ke yo dwe bay tout moun plezi, yo dwe jwe pou tout moun. Paske se sa yo di, yo di fòk yo jwe pou tout moun, yo ka jwe nenpòt kote. E se sa yo pale. Men èske nou pa panse si Arly pa t jwenn presyon oubyen Zagalo pa t jwenn presyon, èske sa t ap fèt? Fòk nou ale lwen pou nou wè èske mesye yo pa resevwa presyon. Menm lè mesye yo pa vle di sa. Paske di l tou se pale kont bandi yo. Yon nèg tankou Zagalo k ap viv ann Ayiti, yon nèg tankou Arly Larivière ki gen fanmi l k ap viv ann Ayiti. So li pa vle just vire do l pou l di ke l p ap jwe epi fanmi l nan peyi a, epi Leta a pa ka bay fanmi an sekirite. Sa vle di se pou yon bagay ki fasil. Just mete nou nan plas Arly Larivière pou nou wè nou menm èske nou te ka vire do nou pou nou di non nou p ap jwe pou moun sa yo, non nou p ap jwe pou bandi. Pandansetan nan peyi a nou nan toune, mesye yo tout kote, se yo k dirije, se yo k kidnape moun lè yo vle, se yo k touye moun lè yo vle. Èske mete nou nan, just mete nou yon ti moman, mete nou nan plas Arly. Pa gen moun k asepte pou kèlkeswa djaz la ta ap manje lajan pèp la. Lè m di lajan pèp la, se de lajan de moun ki viktim de kidnapin, de moun yo touye pou yo pran lajan sa yo. Paske lè kidnapè a peye Nu Look, se lajan moun sa yo li peye avèk yo. Èske nou konprann sa m di an? Sa vle di pa gen moun ki ta vle sa. Men èske Arly li menm te gen chwa? Èske li Zagalo li menm te gen chwa? Paske Zagalo se pa premye djaz tou. Se pa premye djaz li reprezante ki jwe pou mesye sa yo. Kreyòl la, nou konnen Zagalo fè pati de team Kreyòl la. Ti Djo Zeni jwe pou bandi yo. Tan dot nèg ankò ki jwe pou bandi yo. Men èske Zagalo tou, on djaz tankou Nu Look ou reprezante an Ayiti, ki p ap viv an Ayiti, k ap sòti aletranje pou vin jwe an Ayiti, èske Zagalo tou pa t gon jan l te ka pwoteje djaz la pou sa a pa rive? Se la a, fòk nou poze, n ap eseye pou nou wè èske Zagalo li menm fè travay pa l la. Èske l pa t gen chwa tou pou l te di ke, a, Nu Look p ap ka jwe pou nou paske Nu Look gen tan gig l ap vin fè ann Ayiti, li p ap gen tan jwe sa a pou nou. Petèt li te ka vire mesye yo pou l pa met Arly Larivière nan sitiyasyon Arly ye la. Sa se panse n ap panse. Èske Zagalo li menm fè travay li a? Sa se jis n ap wè kote nou menm si n te nan plas la, kisa n te ka fè? Èske nou pa ka vire mesye yo pou n di ke, ey, dat sa, dat yo ba nou yo, p ap bon pou nou, nou p ap gen tan, nou p ap fè sa, nou p ap fè sa. Petèt te gon bagay ki te ka fèt. Men lè ou pran lajan on bandi, lajan bandi a, depozit fèt nan men w, bagay la fè tole, epi pou rele bandi sa a, pou di ke, ey, djaz la p ap jwe pou ou ankò non, paske, ey, tout moun ap pale anpil bagay sa yo. Kòman bandi sa a li menm pral gade w? Èske misye ap just pran lajan l epi l di ok? Pa bliye, se misye ki chèf peyi a. Jodi a se Krisla ki chèf peyi a. Nou ka di sa paske si l pa t chèf peyi a, kòman l fè gon pwodiksyon, kòman l fè sa l ap fè yo jodi a, kòman l fè fè yo? Paske pou gen papye yon pwodiksyon fò w pase pa leta. Pou fè yon bal an Ayiti, pou met, fè pwomosyon pou li, gen de bagay fò w pase pa leta. Kòman l fè genyen yo? Sa vle di ke misye gen pouvwa nan men l. Sa a, fòk nou reflechi. Pandan n ap eseye mete Arly nan ti chèz, ti chèz, kòman konn fè, ti chèz machann yo nan mache yo, ann eseye mete tèt nou nan sitiyasyon an. Pa gen moun ki ta vle sa rive, sa k rive a. Men èske gen chwa? Chwa a se ke Nu Look te ka viktim si l pa t jwe pou bandi yo. Li te ka viktim. Paske bandi yo pa konn sa k nan tèt li. Jodi a n te ka di, hey, hey, Maestro se yon gwo, gwo mizisyen, yon lejand, nou pèdi lejand lan nan ti bagay sa a. Nan sa a, nou te ka pèdi anpil moun nan sa a. Èske Arly pa yon viktim? Arly se yon viktim de peyi a. Arly se yon viktim de peyi a. Paske se peyi a ki bay bandi sa yo, se peyi a ki bay bandi sa yo papye. Se peyi a ki ba yo zam. Sa vle di Arly se yon viktim de peyi a. Mwen menm m te ka nan plas Arly a, ki chwa m t ap genyen si m ta, si m ta, si bandi a ta rele m pou l di Patcho e fè piblisite sa a pou mwen, epi pandan m nan peyi a, pou m di nèg la non, e pandan m nan peyi a, enben se swa m, ey, m pa renmen vi fanmi m, m pa renmen vi pa m. Ou pa ka vire dèyè pou gade pou si la, pou lapolis dèyè w. Paske ou pa gen sa nan peyi a, leta a pa gen fòs sa a. E jodi a m ap tande yon polisye k ap pale paske yo kidnape yon enspektè. Yo mande 1 milyon dola pou lage enspektè a. Mesye yo di kote yo pral, kote fanmi pral jwenn 1 milyon dola pou yo bay bandi yo. So lapolis ap oblije ap sòti pou al fè manifestasyon pou mande bandi yo lage enspektè de polis la. Èske w wè nan ki peyi n ye? Sa vle di ke nou ka konprann sitiyasyon an. Nou ka konprann Arly Larivière. Sa, jiska prezan, tout tan nou pa konn vèsyon Arly Larivière a, bon vèsyon an, men afè pou Arly ap di m, oh, l al jwe gratis la, sa a se, nou p ap pran nan men Arly. Sa a m pa dakò l. Li pa t gratis, nou te gen lajan depozit nan men nou, n al jwe pou bandi yo. Di, jodi a nou nan peyi etranje, petèt Arly pa vle pale pou l di ke sa k rive a vrèman, paske l pa, nou p ap janm, petèt nou p ap janm konn vèsyon an, paske jiska prezan, Arly gen fanmi l ki an Ayiti, ki pa an sekirite. So vèsyon sa yo, nou p ap janm konnen yo. Èske se presyon? Èske se presyon? Vèsyon Arly a, nou p ap janm konnen l non. Paske Arly gen moun nan peyi a, li gen paran l k ap viv nan peyi a. Sa vle di ke bagay la se pa yon ti bagay nèg ap voye monte, rele Arly kidnapè, rele l k ap blanchi lajan pou, fòk nou reflechi, mete tèt nou nan sitiyasyon an tou. Mwen menm lè yo di Nu Look pral jwe pou bandi a, m pa dakò l tou. Men, yon sèl mwayen pou sa pa t ka fèt, e si Arly pa t al Ayiti wi. Se sèl mwayen sa a wi. E si Zagalo pa t pran lajan nan men bandi yo, petèt sa pa t ap rive la. Men èske Zagalo te gen chwa? Sa nou pa konnen. Nou p ap konn vèsyon Zagalo a tou, paske Zagalo gen fanmi l ann Ayiti. Èske Zagalo ap janm di n ba l bon vèsyon an? Èske l te rele nèg yo pou l di mesye m ap remèt nou lajan yo? Kisa mesye yo te di? Sa nou p ap konnen l. Sa nou p ap konnen l. Tout nèg k ap voye monte, nèg yo gen yon bagay y ap regle pou yo eseye detwi yon moun ke yo pa konnen tout, tout, tout vèsyon an. E m pa kwè n ap janm konnen l tou, jiskaske bandi sa yo egziste. Pase m pa pral di nèg, si m nan plas Arly m pa pral pale pou m di nèg la t ap ban m presyon, li t ap di l ap tiye fanmi m, l ap tiye m, piske fanmi m deja ann Ayiti toujou. Hein? Fanmi m toujou ann Ayiti. Èske m pral pale? Non, m p ap janm pale. So m pa janm, m pa kwè Arly ap janm kòmante de sa k pase a. M pa kwè janm Zagalo tou ap pale de sa k pase a. Sa vle di bagay sa a se l ap fini konsa. Nou p ap janm konn verite a. Nou p ap janm konnen. Antouka, mwen se sa m panse ke m p ap blame ni Zagalo, m p ap blame ni Arly Larivière, m ap blame peyi a. M blame peyi a. M blame dirijan nou yo. Ki bay mwayen pou chèf bandi a gen papye pou l fè bal, e ki bay mwayen pou bandi a fè sa l vle. Se sa l ye. Nou pa ka blame Arly Larivière. Nan kisa m pral blame Arly Larivière la? Nan kisa? M pa ka blame l. Èske l te gen chwa? Se sa, se kesyon sa nou bezwen konnen. Èske l te gen chwa? Paske lè l vire do l, li pa gen pèsonn k ap ba l sekirite nan peyi a. E tout moun pou kò yo. Tout moun pou kò yo. Li gen fanmi l nan peyi a. Tout fanmi yo pou kò yo. Sa vle di li pa ka goumen a bandi. Se yo k ap dirije. Se yo ki gen pouvwa. Kòman m pral blame yon nèg ki pa gen chwa? Mwen menm m t ap nan sitiyasyon an tou, m t ap oblije jwe wi la. M t ap oblije jwe wi. M t ap oblije. Se konsa l ye. M t ap oblije jwe.